peyi a, grenn nan mouda, n ap avanse, epe w nan men w, pa gen rans, n ap goumen, n ap avanse. Kòman w ye? Bon, Mèt Morin, nou pa pli mal, gras a Dye, nou la n ap batay e malgre ou konnen jan entimidasyon an ye. Talè, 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 Gaby, Gaby, Gaby. Alo? Wi. E ban mwen vwa sòlda. Ban m vwa sendikalis la. Gaby, ban m vwa, ban m vwa, non, talè, ban m vwa sendikalis la. Ban m vwa inisyatè, fondatè SPNH la. Ban m vwa nèg ki nan sant lan. Ban m vwa papa pitit la. Ban m vwa nèg y ap fè abi paske l ap mande pou polisye yo byen touche, pou yo jwenn manje, pou yo jwenn swen sante, pou lè yo fin mouri se pa 75 mil goud yo bay fanmi yo pou antèman. Met grenn nan mouda w Gaby, à la guerre comme à la guerre, ou pa ka fè bak devan yon nèg ki enkonstitisyonèl, yo rele Lon Charles, ansyen vòlè gaz nan lamarin. Ann ale Gaby. Mèt Morin, anpil respè pou ou, men tout moun ki konn ki nèg ki Gaby Geffrard, se yon polisye ki pa janm pè moun, e se yon polisye revòlte, se yon polisye sendike, se yon polisye rebele, e jounen jodi a, malgre pèsekisyon Léon Charles, ki se yon ansyen direktè jeneral nan enstitisyon an, ap fè sou manm sendika yo, sou Geffrard Gaby ki se youn nan delege SPNH 17, ki se youn nan manm fondatè, inisyatè mouvman sendikal la, ebyen nou la avèk vwa nou byen klè pou nou pale aswè a e pou nou denonse e moun sa yo k ap dirije enstitisyon an ki se dè vagabon, ki se pa moun ki dign pou t ap dirije nou. E Gaby, kijan nou menm nan SPNH la nou konprann e desizyon Léon Charles ki se DG defakto PNH lan pran pou l pibliye yon seri de foto polisye pou l di polisye sa yo gen avi de rechèch dèyè yo, se teworis yo ye. Kòman nou konprann sa? Bon, nòmalman, Mèt Morin anndan SPNH 17 la, ki se estrikti ki la pou defann tout polisye e ki se premye e inik sendika ke lapolis la genyen, ebyen jounen jodi a, jan Léon Charles kanpe nan enstitisyon sa a kòm ansyen direktè jeneral lapolis, paske depi madi, depi 12 mas, lè l te fin voye polisye yo al mouri nan vilaj la, nou pa t rekonèt Léon Charles kòm delege, ayayay, kòm DG PNH la, e nou pa t rekonèt Léon Charles depi lè l te achte blende nan men tonton Lizo a, anndan vilaj la, l te kite kò polisye yo. Depi jou sa, nou pa t janm konn nèg sa a fè pati direktè jeneral lapolis ankò. E nou t ap planifye nan kèlke zè pou nou te plase yon direktè jeneral enterimè pou nou te kapab omwen fè yon vòt anndan enstitisyon an pou nou jwenn yon moun ki nòb pou dirije polisye ki onèt yo. E jounen jodi a, nou kapab wè Léon Charles ki ilejitim, li oze, li fè tout derespektan pou l fè avèk tout wo eta majò gang parèy li yo, k ap finansye gang, k ap reyini avèk gang tout jounen, e pou yo sòti dè non polisye ak foto polisye anndan enstitisyon sa a, pou kapab entimide nou, pou ka kraze sendika lapolis la, e pou l ka chèche fin kraze lapolis la, ke l deja kraze a 90 pousan, e n ap di Léon Charles, ti rès 10 pousan k rete a, li se pou SPNH a polisye yo, pou nou remanbre enstitisyon an, pou nou renove l, e n ap di Léon Charles, foto pa foto, pibliye pa pibliye foto polisye konsekan, n ap di sa, nou fenk kare batay, paske ou pa direktè jeneral lapolis la, ou pa gen lejitimite pou w ap pibliye foto polisye. M ap di minis afè etranjè, kòm mwen wè ke jounen jodi a nou soti nòt e kòmsi pou n ta pwofite de vagabondaj sa yo Léon Charles ap fè nan enstitisyon an pou nou entimide polisye, m ap di minis afè etranjè a ke sendika ap pran lòd de ou, lemonn ap pran lòd de ou, tout enstans dwa moun nasyonal kou entènasyonal ap pran lòd de ou, e paske nou pa ka ap apiye ak vagabondaj sa yo ke Léon Charles ap fè anndan enstitisyon an, yon enstitisyon ki nòb konsa, jounen jodi a, li chwazi afilye, adere ak gang pou l kraze sèl fòs repiblikèn ki genyen nan peyi a. E Blaise. Alo? Wi, alo? E ban m di w, m gen enpresyon nou pa pran anplè e nòt Léon Charles lan. Léon Charles di nou apati de jodi a, e moun li mete deyò yo, li mete avi de rechèch dèyè yo, li di se bandi, se kriminèl yo ye. Sa di moun sa yo pa polisye ankò, e don ou menm k ap pale la. Donk sa di kèlkeswa manifestasyon nou fè, kèlkeswa mach nou fè, kèlkeswa soti nou soti, y ap arete nou, y ap tire nou. Léon Charles di nenpòt kote jwenn nou yo pou fizye nou. Brase lide. Ebyen, Mèt Morin, nòmalman, Léon Charles, li ta toujou pale paske li ka toujou fè konnen depi apre nòt li sòti jodi a nou se gang, men si yn fwa ke nou ta gang li t ap ankò pi bon pou li paske sa gang li di l. Okontrè, se kounye a Léon Charles se pral zanmi nou paske li mete nou nan mond kote ke gang, kote ke avèk moun sa yo ke li familyarize l. Ebyen, jounen jodi a Mèt Morin, Léon Charles pa digne, li pa gen entegrite lakay li pou l ap entimide polisye, pou l ap fè konnen ke apre jodi a nou se gang. E n ap di, m ap pwofite pou m di Léon Charles kòm yon senp sitwayen ki dwe parèt devan jij ki pou al pije pèn li penitansye ak tout nèg nan wo eta majò yo ki t al vann kò polisye yo. N ap di Léon Charles, bon, kòm ou di nou pa polisye, zam mwen nan men m, badj mwen nan men m, inifòm mwen nan men m, vin pran yo nan men m. An granmoun, sendika pap mouri, batay popilè a pap kanpe, polisye yo pap mouri pou granmesi, kadav yo pap ret nan Vilaj de Dye, n ap kontinye mobilize nan CSPNH la, pasifikman jan n konn abitye fè l, konferans de près ap fèt. Èske n kontakte lòt sendika k aletranje pou pote sipò pou nou? Paske sa k ap fèt anndan peyi a la jodi a la, se bagay madigra nèt, se bagay tèt chaje k ap regle. Ebyen, jounen jodi a, Mèt Morin, gran konbatan, e youn nan gran konbatan peyi a, e m santi m fyè paske m potko janm ka patisipe nan emisyon. M te di yon nèg tankou w, yon revolisyonè tankou w, se nan emisyon an pou m patisipe, pou m santi ke mwen omwen m alèz. E aprè aswè a, m panse ke m ap byen viv, m ap viv an pè e m ap viv alèz paske m patisipe nan emisyon. Sou kesyon w poze a, nou kòmanse deja antre an kontak avèk kabinè avoka nou k ap travay darachpye la pou n kapab fè jwenn sipò lòt sendika nan lòt peyi e ke pou n denonse ak vagabondaj sa yo, Léon Charles ak tout wo eta majò gang parèy li yo ki gen kò gang yo ki tou ap polis tiye polisye pou yo e pou nou denonse yo e pou n fè nèg sa yo parèt devan lajistis pou nou fè arete nèg sa yo paske yo menm nèg sa yo yo gen pou yo pa la ankò, nou menm n ap toujou polisye. E m ap pwofite di Léon Charles konsa ke kòm ou te di ou di nou gang jounen jodi a, ebyen fò ta di nou gang paske lè w t al fè cho medyatik Dèlma 18 ap al montre ke w ap debloke wout la, ebyen tout moun te konprann ou aklè e se antann ou te antann ou avèk gang yo pou ou te ba yo kòb pou te met pye w atè nan 18 la. E lè w te pale avèk entèmedyè a pou w t al Dèlma 2 al fè cho a, li di w non. Sa pa t nan kontra. Lajan w te bay la pa t pou Dèlma 2 e sèlman pou Dèlma 18. E jounen jodi a ankò, nou te gen Fednel Monchéry, ki se youn nan gang nan peyi a k ap fè kidnapin, ki te gen manda dèyè l, e lapolis arete l, olye ke pou ta kenbe l pou yo jije l, pou voye l nan prizon, Léon Charles te fè kontak li avèk DDO, ansyen DDO Paul Ménard, pou t al pran Fednel Monchéry e li te pito bay misye 2 kontravansyon pou l te ka di misye ale al kontinye fè kidnapin ou jan w konn abitye fè l la paske nèg sa te avèk nenpòt 8 plak 6 a 8 plak nan machin li konnen kidnapin e pwofite di nou pa gen pou n pè okenn nèg k ap fè ak vagabondaj nan enstitisyon an. Paske nou se 2 polisye konsekan, pandan 3 zan m gen anndan lapolis, m poko resevwa yon lèt de blam, yon esplikasyon, paske nou menm nou la pou n te mache dwat, e jan sendika toujou fè l la, SPNH 17, nou la pou nou kontinye batay pou polisye yo, polisye yo kite moral nou wo paske moral nou menm anndan SPNH la li vrèman wo, e sa nou wè k ap fèt yo, sa yo se bagay ki ilegal yo ye, Léon Charles konnen byen e n ap pouswiv misye pou ak vagabondaj sa yo l ap fè jounen jodi a, kòm li di, kòm li di, kòm li te di fò l te tire m avan fevriye fini, li te bay Dorcéna Jean Rebel misyon e fè on mwa ap mache dèyè m avèk yon ekip gang chak inè di maten, li vin dèyè m pou li, epi jounen jodi a. Léon Charles, ou mèt kontinye chèche m toujou. Mwen lakay mwen, kòm ou di m pa polisye, vin pran zam mwen, vin pran badj mwen, vin pran tout materyèl mwen nan men inifòm mwen, pou m wè si w kapab vin pran vrèman. Gaby, Gaby, pran san w. An Pran tan w, pran tan w, pran tan w. E W ap pale Dorcéna ki nan tèt CNDDR lan, se li menm ki te gen misye pou l touye w? Kòman? M pa tande kesyon mèt Morin. W ap pale de Jean Rebel Dorcéna ki nan tèt CNDDR lan? W ap pale de Jean Rebel Dorcéna, sa k nan tèt CNDDR la k ap òganize gang yo? Wi, egzakteman, e m kwè e m denonse sa plizyè fwa atravè medya e m te fè yon toune medyatik pou m denonse Dorcéna avèk Léon Charles k ap ki t ap poze yon ak vagabondaj e dèyè m paske Léon Charles te rele Dorcéna, li di Dorcéna konsa, polisye k rele Jeffa Guerby a ki gen yon non e polisye yo rele machin, machin grenn plen, ebyen misye di Dorcéna konsa, m kwè depi se 2 fevriye, pa kite misye fè fevriye an oken ka, an okenn sikonstans. E se depi lò, nèg yo bouke mache dèyè m nan tout Dèlma a. Dorcéna chak swa, chak inè, dezè di maten, Dorcéna Jean Rebel ki se responsab CNDDR, ki federe tout gang nan peyi yo, ki se youn nan pi gwo gang, ki se gang dè gang, ebyen li pa t rive akonpli misyon sa a, li manje lajan Léon Charles la pou granmesi, paske fevriye pase, jan Léon Charles te di l la, li misye pa t tiye m, li pa t ka tiye m, paske dèyè mòn gen mòn, anba syèl ble, syèl ble sa e pa sèl tèt nèg sa yo l kouvri, li kouvri tèt tout moun. Brase lide. Ok. Guerby, n apèn jwenn manda pou ou la. E m pa konnen si w okouran deja. Bon. Non, men sa pa nouvo. Non, sa pa nouvo. Sa pa nouvo. Non, men, non, e se pou omisid, wi. Piga e gang li voye sèlman, paske m konnen nèg sa a gang li fonksyone. Pou omisid, wi. Piga e gang li voye, mete inifòm lapolis pou vin arete m. Se li k pou vini, pou vin arete m, e li k pou vini vin arete manm sendika yo, pou nou wè èske Léon Charles gen lejitimite pou l fè sa l ap fè a. Ou sèl gade ki jij ki fè bagay sa. Nèg sa yo, Léon Charles pa yon polisye, se yon ansyen militè, yon nèg ki te kraze lapolis depi an 2004 pou nan enkapasite, nan enkonpetans, nan kòm inaptitid, nan inaptitid li, kounye a jounen jodi a, yo tounen avèk misye pou l ka vin kraze ti rès lapolis la, pou yo vin avèk kò jandamri ke leta, gouvènman ap planifye pou yo mete kanpe a. Nou di kou sa p ap pase, lapolis la p ap kraze, paske se san pèp la li ye. Kraze lapolis se detwi pèp la. Kraze lapolis se detwi popilasyon an. Men si w ka detwi tout popilasyon ayisyèn nan, ou mèt konnen ke w ap kraze lapolis jounen jodi a, Léon Charles ak tout gouvènman an e k ap fè de ak vagabondaj nan peyi a. E Gaby, bon mwen, si w pa t konnen l, m ap Non, li konnen l. Non, li di w sa pa sa e bullshit li ye. Non men tande, se pou omisid au préjudice de du policier Pierre Richard Mystal. Ah. Gaby di w SPNH, se yon batay sendikal nèg yo di w ap fè. Tout sa la se bullshit Léon Charles ka fè ekri l, tout sa yo peyi abitye a. Sinema sa n abitye avè l, an 2004 misye te fè l. Pou l ta tiye moun Site Solèy. Léon Charles tiye 7 jenn gason sou Fò Nasyonal. Li tiye moun nan tout Fò Touwon. Bagay sa yo nan rapò Nasyonzini. Léon Charles pa ka vin, sa yo abitye avè chema sa yo. Ki moun ki pa abitye a chema sa? Ou pa wè Gaby di w li pa bay sa enpòtans paske li sot di w ke Léon Charles se yon zenglendo ki te kraze lapolis an 2004. Se gras a vijilans sèten moun ke lapolis pa t tou fini an 2004. Gaby, Gaby, peyi a, peyi a pran nòt, peyi a konnen SPNH la ap goumen pou polisye yo jwenn lavi miyò, pou polisye yo jwenn sante, pou madan polisye sispann kouche pou chèk la lè yo fin mouri. Gaby grenn nan mouda, n ap kontinye mobilize, n ap kontinye fè sitting jan n konn fè l pasifikman. Waw, sa k pase la? Sendika a pap bay vag Mèt Morin, SPNH 17, se 100 polisye yo ki te koule 23 fevriye Chandmas, se 100 polisye yo ki te vèse nan tout lari a e ki kontinye ap vèse pou mouvman sendikal sa anndan enstitisyon an. Nou pa gen pou n bay enpòtans ki se aksyon yon ansyen DG, yon nèg k ap fè yon pil deriv nan enstitisyon ke nou denonse, ke nou revoke kòm direktè jeneral. Nou pa gen pou n pè nèg sa yo, n ap kontinye batay e paske sendika a se 100 popilasyon ayisyèn nan, se 100 nèg moto yo, se 100 chofè tap-tap yo, se 100 jounalis yo ki pa janm bouke pran gaz avè nou, ki pa janm bouke pran bal avè nou, menm jan ke mwen menm kòm delege SPNH, 17 oktòb, e Normil Rameau ak gouvènman te voye tire m nan manifestasyon nan 48 la pandan m te akonpanye popilasyon an, ebyen jounen jodi a tou m kon m ap mande popilasyon an solidarite yo, chak polisye solidarite nou paske se san nou SPNH 17 ye e paske nou wè malgre nèg yo kreye yon lòt yon mouvman paralèl, m p ap rele sa sendika, yon mouvman paralèl ki rele SYNAPO a e ki la pou defann Léon Charles e yo ba yo. biwo anndan direksyon jeneral lapolis, kote ke Lionel Lazarre, kòm ki gen yon gwoup polisye san karaktè ki reyini anndan l pou yo defann wo eta majò a, pou yo defann chak DG k vini, pou ka toujou ba yo yon ti kòb chak fèt chanpèt, menm jan avèk senatè yo, pou yo ka banbile nan peyi yo. Nou menm nou pa gen pou n pè, n ap batay. Mwen menm, tout moun konnen Geffrard Guerby se yon polisye ki se yon revolisyonè. M pa gen pou m pè. Paske yon revolisyonè, se kèlken ki oubli tou, ki oubli sa fanmi, ki oubli son kò, ki oubli sa, c'est ce qu'on appelle la vie, qui oublie de l'argent pour combattre et pour atteindre l'objectif final. Nòmalman, m pa gen pou m pè nèg sa yo jounen jodi a, etanke sendikalis. Batay sendika pa janm fasil. Batay sendika pa fèt ak moun ki lach. Batay sendika se yon batay moun fè avèk brenn, avèk grenn nan mouda, e nou pa gen pou n pè nèg sa yo, paske nèg sa yo pa ka reprezante nou e nou revoke yo deja. Nèg sa yo pa moun pou ap lage manda dèyè nou. Lekont ki se dcpj, n ap di w poze sanw, ou gen pou al jije ak tout Léon Charles, ak tout wo eta majò a, kòm gwo kriminèl. Mèsi, mèsi Kerby. E kontinye fè travay la, kontinye fè konferans de près, kontinye pale nan radyo, kontinye mobilize polisye yo, paske polisye yo kwè e yo konte sou SPNH pou chanje estati yo. Byen, dakò Mèt Morin, mèsi anpil Mèt Morin. Aswè a m santi m gran paske m patisipe nan emisyon youn nan yo, youn nan revolisyonè nan peyi a, youn nan konbatan peyi a. Mèt Morin se te yon plezi e m panse ke n ap toujou ka pale e m toujou disponib. Mwen m p ap janm sispann pale paske m p ap janm pè nèg sa yo. Mèsi bokou. Mèsi. Bondye.